Guys, pandan m nan ti fèt yè swa, m avèk zanmi m nan, n ap byen enjoy. Epi misye genlè zye misye al tonbe sou yon grenn fanm ki tèlman anfòm, m di ah, fò m apwoche grenn fanm sa a. Monchè, lè m apwoche fanm nan papa, m pa konnen sa k pase, si se sant pafen m li pa renmen, m pa konnen, fanm nan pa ban m nimewo telefòn li menn. M pèsiste, li pa ban mwen l. Epi m tounen m al kot zanmi m nan, m di yo, m pran wonte la, manzè pa vle ban m nimewo a non papa. Epi sa k al tonbe nan tèt misye menm, se pafen an misye gen sou li, misye pa janm pa mache avèk Club de Nuit pa l nan men l. Epi m di misye, yo, ban m pafen an, ban m met pafen sou mwen piti, paske Club de Nuit an se yon majik li ye patnè. Oh oh, genlè lè m mete pafen an epi m pran pòz gran flannè m kounye a, m al kanpe bò kot fanm nan, m pa sou li wi. Oh, men li pran sant mwen, li pran sant mwen, men kounye a li k pral mande m nimewo telefòn mwen, li k pral mande m danse kounye a. M pran fanm nan wi. Gade, gade, gade yon pafen mesye! Ooh, epi patnè m nan kontan, li voye m fè misyon an, m akonpli misyon an. Mezanmi, al pran pafen pa w lan, nenpòt kote w rive an, w ap kraze l. Club de Nuit.